Malia. E mwen avè w k ap pale. Ya. Tankou, lè l fin ba w, lè l fin ban nou materyèl yo, èske isi a la n ap brase lari oubyen se yon lòt kote nou pral brase lari? E zòn nou pou nou, nou pa ka grate zòn nou? Mwen a li menm, nou p ap janm manke ba l. Nenpòt lè nou gen pwoblèm ba l, l ap annik sèlman de antre Leyogàn, li wè yon de sòlda pote yon twa, yon pal de katon ba l, ban nou bagay sa yo. Li di nou p ap janm gen pwoblèm. Li di gen lè la, depi l tande nou ap byen fonksyone, l ap chanje dimansyon galil yo nan men nou. Si l te gen 9 milimèt nan men nou, se 3 80 l ap ban nou, e se lòt bout M 4 yo ki pran 32 bal yo l ap ban nou, l ap chanje yo ban nou. Ban m di w yon bagay, ban m di w yon bagay. Lè w vin fonksyone nan zòn sa la a manch long, li pi fòkè pou ou wi. Manch long non monchè. Ti bout. A men 3 80 kisa l ye? 3 80 yo pa gwo, gen ti bout monchè. Olye l te kite nou, li te kite w a 9 milimèt yo, epi tou li menm, li te pran, li kite w ap byen fonksyone avèk ti bout manch yo, ke l al ba w yon zam pou tout moun sispèk. Yo ba w yon lòt zam ki pi gwo. Epi ou menm se la tou grad ou pral moute. Se yon chay nou pral pran la wi frè. Kòman sa? Pi renmen ou fonksyone lavil la pito. Ay ou ka poulòp la a men lavil la t ap pi miyò pou ou. Ebyen lavil la li menm, ban m di w yon bagay, pa bliye mwen menm si m gen bagay nan men m m ap vire, mwen menm afè yon moun te mèt atè a bò lakay la m pa bezwen l, fòk kounye a e leswa prèske m ta pral fonksyone, m t ap soti lwen m al fonksyone monchè. Ou ka lakay ou, tout 8 è ou ka lakay ou epi rapid vit la, ou desann anba Leyogàn la, w al fè nenpòt ti kout la, rapid vit epi w tounen lakay ou rapid ankò. Anben. Men Pòtoprens lan pa bliye gen mouri an pi fasil tou. Sa vle di ou konnen tout depi w nan bandi sa ladann, se sa m oblije di, ou konprann sa m di a, fòk mwen panse m tou. Bon men Pòtoprens la ta pi meyò pou ou. Mouri an ka pi pre w pase isi a. Mouri a ka pi pre w pase isi a, men m panse lavil la ap pi bon pou ou. Non, si e pou pi bon, li t ap pi bon mil e mil fwa, men mwen gon se on sèl bagay tou m panse ki ka on ti jan bay tou, mouri an ap on ti jan pi pre w pase si ou isi a la. Isi a la, gon bagay ou ka fè la, yo pran w, yo pa gentan touye w, yo di monchè m pral fèmen misye. Byen gon bagay ou fè tou, ou ka di monchè ban m lage kò m anba pay sa, oubyen la, isi a la ou ka di monchè se leswa m ap fonksyone, ou ka rive lè w frize yon moun, moun pa wè kiyès, depi w gen kagoul, pa gen moun ki wè kiyès ki fouye entèl, men lavil la di gason yo prèske gran jounen, di l gran jounen m ye tout jounen. Lavil la pi bon. Machin, gwo machin, gwo trelè diri ap pase la, nou 10 la ka ale la, nou rale zam nou debwèlve machin nan. Nou antre nan baz avè l. Gwo trelè fè a k ap pase la, nou rale zam, nou detounen l, nou antre avè l. Gwo trelè siman an k ap pase la, nou detounen l. Bon, konprann, lavil la e ret di l gran jounen li ye.